Go play with her. Let's go, man. Get up. Fèmen pòt la. Hello, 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 zanmi m yo, kòman nou ye? Se Cassandra ankò ki rantre nan kay la avèk yon lòt videyo. Ok? Avan m kòmanse videyo sa, m ap tou pwofite di avèk chak grenn abòne m yo, yon gwo mèsi. Moun ki ap kontinye abòne ak chanèl la, mwen remèsye nou anpil. E moun ki ap gade videyo sa poko abòne, please fè sa pou nou. Ou pap regrèt. Yon gwo mèsi avèk chak grenn moun an patikilye. Tit videyo a jodi a, li pale de istwa m wè k ap fè aktyalite de Strong avèk Fednaelle avèk kòman rele lòt demwazèl la Jenny Queen. Ok, istwa sa fè anpil aktyalite sou Facebook, li fè aktyalite sou YouTube, m wè tout moun se de bagay sa y ap pale, anpil anpil moun fin atis avèk koze sa. Ok, mwen m te vle pote pwen de vi pa m lan bagay sa ki ap plede fè aktyalite a anpil pale anpil. Ok, konsènan de Strong ki te post yon videyo ki te ap di medam yo li sorry, se avèk anpil tristès ke li ap vin di yo sorry pou sa k pase a, se fot pa l, bagay sa yo. Wi Strong w ap di sorry se vre, men avan ou ta fè tout bagay sa yo, avan ke ou te panse pou vin di sorry, fò w te konnen, fò w te gentan konnen ke sa t ap sòti yon jou kanmenm, but ou still fè li. Mwen m gen presyon ou vin di sorry se paske bagay la pran lari. Si l pa te pran lari ou t ap toujou rete nan fè nwa ansanm avèk Jenny Queen, ou t ap toujou fè tout sa w ap fè avèk Jenny Queen yo. Tandiske ou gen 2 pitit avèk moun nan, hein? Kisa, poukisa, poukisa w al pran yon lòt Jenny Queen vin mete anfas Fednaelle la? For what? Tout sa yo pa bezwen. M konnen lachè fèb se vre. Men kisa, yon Fednaelle mwen se yon bèl jèn fanm, yon bèl demwazèl. Jenny Queen nan sanble ak yon sòsyè, depi sou non fanm sa, depi sou jan ou wè fanm sa look, depi sou jan li pale widiwidiwidiwidiw, ou gentan wè fi sa sanble ak yon moun, tout wòl ke l jwe yo, yo sanble ansanm avèk li nan movie yo. Men manzè son trèt, manzè vrèman trèt, ou konnen moun nan gen 2 pitit avèk moun nan, yet ou still dakò lè mesye a ta vin koze ansanm avèk ou, ou still dakò ap kouche ansanm avèk li pa anba, sa pa fèt, vrèman trèt, ou ponyade tifi a nan do. M tande, m tap tande live ke sòsyè la tap fè, di ke tifi a this and that, tap text papa pitit li. Wè, se ou menm yo kenbe nan de pla men, yo pa kenbe Fednaelle nan de pla men, se ou yo kenbe nan de pla men. Sa k pou di pa manti w ap fè sou Fednaelle? Sa k pou di pa manti w ap fè? Bay prèv kote ke manzè tap di tout bagay sa yo sou avèk mari w lan. Tout fanmi w lapide tifi an, ap bay presyon, ap mete lavi l an danje, tout bagay sa yo. Non, non, se Strong ki fè tout sa rive la. Strong fè tout sa rive la. Strong m pa konprann on vye granmoun tou di, ok, ou fin gen 2 pitit avèk moun nan, fè wòl ou. Kenbe dignite w. Vin mete lòt, gade tout diskisyon ki fèt, tout sa ou pa te bezwen, vin mete lòt la anfas ti dam nan. Come on. Ok, mwen se sa, se sa ke m te pote sou sa k ap pale an. Twòp pale anpil, koze sa sipoze fini, li sipoze fini, twòp pale anpil sou koze sa. Eseye wè kòman w ta okipe 2 pitit ou gen avèk tifi an. Tifi an ap esplike kòman ke l nan tristès, li pa manje, sa tout sa se fot pa w Strong. Avan w vin panse a vin di a vin di sorry kounya la, ou te gentan konnen ke sa ta pral blese kè moun nan. Humm. Gen yon chante ki di si m te konnen li ta pral fè w mal konsa, ou t ap fè respè w vre. Ok, li t ap toujou, li t ap toujou fè mal. Ou konnen li t ap toujou fè mal. Si moun nan renmen w, li t ap toujou fè mal. So jèn gason yo sispann brize kè medam yo deyò an. Sispann brize kè medam yo. Ou pa ka fin lage 2 pitit nan kòlèt fi an, kon w fin wè pou yon lòt fanm, wè pou yon lòt fanm mete sou li. Tifi a bèl, yon bèl black, li pa fè, li pa bobistò non. Li pa bobistò. Li tou tou kofre ap mache tou tou kwochi fè makak. Non, sa m. Se sa m te pote pou nou jodi a. M ta swete nou enjoy ti videyo sa, paske gen anpil moun, yo te konnen bagay la t ap fè mal byen, epi yo still fè li. So, Fednaelle te deja padone w, li padone w. Paske m deja wè li padone w nan live la, jan l ap pale li padone w strong. So lavi kontinye, m tande yo mete w deyò nan Wilmix Production. Well, m pa konnen kisa w ap fè. Menm mwen m te vle dezabòne avèk chanèl ou an. Well, lavi kontinye. So, guys, se la videyo a rete. Kontinye abòne ak chanèl la. M ap pote plis lòt videyo pou nou. Ankouraje nou kapab grandi chanèl la. Mèsi anpil avèk chak moun ki t ap gade e n ap wè a la pwochèn. Epi, bye bye! Ciao!